1946. Dumarsais Estimé pran pouvwa ann Ayiti. Pou jere ekonomi peyi a, li deside lanse plizyè pwojè de devlòpman, pami yo eksplorasyon petwòl an 1949. Kòm Ayiti pa gen ekspè nan domèn sa, prezidan Estimé fè apèl ak yon konpayi amerikèn ki rele Aggreko pou vin wè si gen petwòl nan peyi a. Efektivman, konpayi a antre pou vin fè travay la. Prezidan Estimé plase agwonòm Jean David, ki te yon kad nan ministè agrikilti, pou fè entèmedyè ant Leta ayisyen ak konpayi Aggreko. Travay yo kòmanse. Kèlke mwa aprè, responsab konpayi a rele prezidan Estimé pou fè l konnen ke yo jwenn kèk jizman petwòl nan zòn Kara 2. Selon yon jounal kanadyen ki rele L'Autre Journal, gouvènman ameriken epòk la, ki tande nouvèl la, pran kontak rapid ak prezidan Estimé e òdone l kanpe travay yo touswit. Prezidan Estimé ki pa t ka reziste ak presyon ameriken yo, aksepte e mande konpayi a abandone epi li dedomaje yo. Avan yo ale, mesye yo kouvri twou yo ta pral ekstrè petwòl la ak yon kouvèti ki ekri non Aggreko ak dat la sou li. Jiskaprezan, kouvèti sa a toujou nan zòn Kara 2. Sa a se premye echèk Leta ayisyen nan zafè petwòl. 1957, François Duvalier pran pouvwa. Agwonòm Jean David, ki t ap jere dosye petwòl la sou Dumarsais Estimé, se te yon opozan Duvalier. Li pran egzil e l kite peyi a ak tout dosye sa yo. François Duvalier vin mouri an 1971, pitit li, Jean-Claude Duvalier ranplase l. Si papa a pa t bay twòp enpòtans ak koze petwòl sa a, pitit la, li menm, deside relanse pwojè yo. 1975, Prezidan Jean-Claude Duvalier fè apèl ak yon lòt konpayi, men toujou amerikèn ki rele Cloux Limited. Lòske konpayi sa rive, yo mande Duvalier dosye ke premye konpayi a t ap travay sou li a. Malerezman, mesye yo pa t ka jwenn dosye yo. Pou fè travay la, konpayi an deside rekòmanse a zewo e chwazi Grand Saline nan Latibonit kòm zòn pou yo kòmanse. Lòske mesye yo rive, sa pa t pran anpil tan, yo anonse Prezidan Duvalier ke yo detekte kèk jizman nan zòn nan. Men, sa pa t rete la. Mesye yo deplase, yo ale nan zòn Baie de Roche-Roi ki twouve l prè de Lagonav pou yo fè yon lòt fouy. Apre kèlke semèn de travay, mesye yo estomake lè yo wè sou kantite jizman petwòl ke Ayiti ap naje. Yon lòt fwa, yo anonse Prezidan Jean-Claude nouvèl la. Prezidan an ki te tèlman kontan, jounal la rakonte ke l te òganize yon festen ak tout ofisyèl gouvènman an pou fete nouvèl yo. Kèlke jou pli ta, gouvènman ameriken an rele konpayi an e fòse l abandone travay yo. Jean-Claude Duvalier fache, men sa rete la. Dezyèm echèk pou Leta ayisyen. 5 an pli ta, Prezidan Jean-Claude relanse travay yo ankò, men fwa sa a yo pa rele konpayi amerikèn ankò. Yo mete tèt Venezyela. Enjenyè jeyològ ayisyen ki te minis dè min epòk la fè yon vwayaj o Venezyela pou ale siyen akò yo. Nan otèl kote l te desann lan, gen yon kòmando ki vin pou asasinen l, se gras ak polis venezyelyèn yo ki fè l pa mouri jou sa. Nan demen maten, minis lan pran avyon, li antre ann Ayiti epi l abandone dosye yo. Twazyèm echèk pou Leta ayisyen. E vwala, donk, ou menm ki konn ap poze tèt ou kesyon, si nou gen petwòl vre ann Ayiti, poukisa n pa janm eksplwate yo? M panse ke w gen repons lan kounya. E sa pa etone m ke si jiskaprezan nou gen de pèsonalite piblik, de moun kòm enjenyè jewològ Claude Prepty, avèk tout respè ke m genyen pou enjenyè Claude, pou konesans li e pou sa l reprezante nan sosyete ayisyèn nan, kontinye ap di ke pa gen petwòl ann Ayiti. Se paske yo konnen ki risk ke sa genyen ladan l. Mizapa de pwofesè Daniel Mathurin, de regrete memwa, e sa fam Ginette Mathurin, egalman pwofesè Emmanuel Laurent, ki se sèl ra pwofesyonèl ki pran baton pelerinaj yo an men pou avèti jenès la sou resous ki genyen nan peyi a. Alò, tout sa ke m sot di la yo, mwen pa envante anyen. Mwen tire yo de yon jounal kanadyen ki rele L'Autre Journal, ki se yon jounal endepandan. Li fè konnen ke dirijan ameriken yo konsidere resous ki nan sousòl Ayiti a kòm yon rezèv estratejik sizanka ta vin genyen gè nan mond lan. Èske w konnen ke gen de peyi ki te pi mal ke Ayiti, ki rive devlope gras ak sèlman resous petwòl yo? Pa egzanp, yon peyi tankou Qatar. Gen yon kamarad nou ki rele Wilky Toussaint ki fè yon videyo sou kijan ke Qatar itilize petwòl la pou l fè mèvèy lakay li. Mwen konseye nou al gade videyo sa pou n ka konprann pi byen. Avan m fini, m ap fè nou konnen ke gen yon temwanyaj de yon sitwayen kanadyen ki t ap viv ann Ayiti, ki rele Manuel Gilles, ke m pibliye sou paj Facebook mwen, Dieuvenson Dieudonné. Mwen envite nou al li temwanyaj sa, si toutfwa nou toujou gen dout sou koze a. Mèsi paske w te gade videyo sa, e m ap mande w abòne ak chanèl mwen.